Paske fòk travay la fèt. Yo frè m pou jan w ap tande m, sa se anperè a, mwen se van vante van, m ap tou van vante van. Mèsi. Dyagawou, m pa fè yo konfyans. Dyagawou, m pa fè yo konfyans. Nan mitan nou la, gen move, chante non mezanmi. Nan mitan nou la, chante. Gen move zangi yo, m pa fè yo konfyans. Ann ale, agawou, m pa fè yo konfyans. Chante agawou, m pa fè yo konfyans. Nan mitan nou la, gen move zangi yo. Nan mitan nou la, gen move zangi yo. M pa fè yo konfyans. Pou plizyè rezon. Rele boran pou mwen, larivyè lè m kraze kay la. Rele boran pou mwen, larivyè. N ap di mèt Èzili Boran, kote w ye ba Lenbe a? Jodi a vin double tout fanm tankou gason k anndan Wanament. Menm jan san kochon yo te koule pou n te libere. E jodi a nou kwè nan non Èzili je wouj, Èzili Mapyann, Balyann, lenge sou basen san. E nou prè pou n batay kont tout boujwa avadra, kont tout dominiken ki pa vle peyi Dayiti avanse, e kont tout ayisyen ki se ti sousou visye. N ap veye trèt yo ni anwo ni anba. Nou p ap pran nan kout dwèt megaje. Tout Ayisyen met grenn nan mouda nou. Ayiti gen pou l libere nan non Olowoum Olowoum Adonayi Elohim Esaïm le grand architecte en pouvoir Adonayi Elohim. Mèsi grenn mesye Charita. I love you son ansanm avèk tèt mò sa. Jodi a la m debake an Wanament ke mwen vini pote sipò pa m, patisipasyon pa m ansanm avèk popilasyon pèp Wanament lan. M ap di moun Wanament yo, piga yo dekouraje, piga yo lage. Paske batay sa k ap fèt la, fòk kanal la reyisi. Tout otan ke Dominiken fèmen fwontyè yo, l ap pi bon pou nou. Lè n fin fè kanal sa, premye kanal n ap fè a, n ap fè plizyè lòt kanal. Dominiken pa ka gen 11 kanal, nou menm n ap fè on sèl ti kanal pou Dominiken fache. Jodi a, m konprann tout Ayisyen, nou tout se Ayisyen, nou wè kisa moun Wanament pwouve nou. Moun Wanament moutre nou, si nou mete tèt nou ansanm, nou kapab viv ansanm. Si nou tout se Ayisyen, an nou met tèt nou ansanm pou n viv ansanm. Epi gen anpil bagay andedan peyi sa, nou kapab arive abouti, arive fè. Jodi a ke nou konnen dlo se lavi, dlo se lasante. Paske avèk dlo sa, nou kapab pwodui yon pakèt bèl manje an Ayiti. Nou pa sipoze kite vant nou sou kont Dominiken. Se sa k fè tchoul restavèk ki rele Louis Abinader la vle sòti pou l ranse avèk Ayisyen. Abinader, ou deja konnen nou menm Ayisyen nou se wozo. Nou mèt pliye, nou p ap kase. E pa gen anyen k ap fè nou pè. Nou se pitit Anperè Jan Jak Desalin, nou se pitit Larèn Èzili Boran, nou se pitit Manman Gran Sentàn Charitab, nou se pitit Mètrès Èzili Je Wouj. Jodi a, n ap mande pou tout Ayisyen nan kat kwen peyi an, pou yo bay patisipasyon pa yo jan yo kapab pou nou abouti kanal la, pou moun Wanament kòmanse fè manje nòmalman, pou yo voye bay pèp Pòtoprens lan. E mwen ta renmen e pa sèl moun Wanament ki pou ta fè travay sa. Tout kote an pwovens yo tou ki gen rivyè, ki gen dlo, nou kapab fè kanal tou pou nou ze, pou nou bay popilasyon an manje. Jan mwen di l, m ap toujou kapab di l, nou tout Ayisyen, nou se Ayisyen, nou se frè, nou se sè. Lè a rive pou peyi Dayiti libere, e Ayiti ap libere. N ap met tèt nou ansanm pou nou kapab viv ansanm. Nou tout se yon sèl nou ye. An nou batay pou n chanje Ayiti. Ti milat p ap fè anyen pou nou. Boujwa avadra p ap fè anyen pou nou. Jovenel Moïse t ap mennen yon batay, men gen anpil moun ki pa t janm kapab konprann batay Jovenel Moïse lan. Mwen menm m pa t janm Jovenel Moïse. E pou jistan Jovenel Moïse mouri, m p ap janm Jovenel Moïse. Sa k fè sa, paske Jovenel Moïse t al nan yon pati politik ki se PHTK. Jodi an ke pèp ayisyen an kapab konprann lanmò Jovenel Moïse, men poukisa Jovenel t ap mouri? Jovenel mouri se pou Ayisyen. Gen anpil Ayisyen pa konprann si Jovenel mouri pou nou. Men Jovenel t ap mennen yon batay pou te chanje lavi miyò chak grenn Ayisyen ki andeyò yo. Men, Jovenel te manke entèlijan. Sa k fè Jovenel manke entèlijan? M pa ka yon ti nèg, yon ti nèg tèt grenn, yon ti nèg nwa, pou m di m gen 11 fanmi ki enpoze yon peyi mache, pou m gen 6 fanmi dèyè do m k ap sponsorize m, pou m pa ka tiye 6 fanmi sa yo k avan. Premye bagay pou Jovenel te fè, Jovenel te dwe tiye Boulos, li te dwe tiye Akra, li te dwe tiye Brandt, li te dwe tiye Mez, li te dwe tiye Dimitri Vorbe. Lè w ap mennen yon lit kont yon advèsè k anfas ou, advèsè a pa sipoze dòmi byen. Depi ke advèsè a ap dòmi byen, ou menm, lè ou la fason, l ap etenn souf ou. Jodi a, se nan sa prezidan Jovenel Moïse mouri. E moun Wanament, fòk nou bay yon leson ansanm avèk Dominiken yo pou nou abouti travay sa ki kòmanse a e fò l fini. Pa okipe okenn ansyen senatè, okenn ansyen depite, okenn ansyen majistra, okenn nèg ki nan gouvèlman an ki pral vin dèyè pran mouvman an nan men nou pou y al antre Sendomeng, pou y al negosye pou nou. Si nou kite se nèg sa yo ki vin kanpe antanke lidè, k ap pran pòz yo se lidè, yo se sesi, yo se la, tann dat yo te la, kisa yo te fè, pa t janm fè anyen ki pi serye. E m ap di tou avèk nasyon an, a pèp ayisyen an, an nou kale je nou. 2023 sa, si nou pase l nan mizè, 2024 pa dwe pran nou nan mizè. Fòk Ayiti libere, onèt e kredib. E fòk peyi a jwenn yon souf. Fòk chak grenn Ayisyen pou pi piti ka posede 100 000 goud sou kanè l. Ou pa dwe ap viv nan yon peyi, ou p ap travay, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè, fòk ou manje, fòk ou bwè, ou pa gen kòb sou kanè w. E si w malad, si w gen pwoblèm, ki kote w prale? Jodi a, chak grenn Ayisyen, ann gonfle venn nou. Nou pa bezwen Nasyonzini vin fè pou nou, nou pa bezwen Kanada vin fè pou nou, nou pa bezwen Boulos fè pou nou. Nou chak la, nou kapab fè pou tèt nou ak yon grenn adoken. Ou mete, mwen mete, nou tout mete nèt ansanm. E Ayiti kapab chanje. Kit li te nèg a zam, kit li pa t nèg a zam, jodi a se lè pou peyi a libere. N ap mande pou tout nèg a zam, jan m te konn ap di l lan. Nèg Dèlma 2, nèg Bèlè, Lasalin, Fòtouwon, Gran Ravin, tout nèg Raboto, nèg Gonayiv, nèg kat kwen peyi a. Li lè li tan pou n mache pran 11 fanmi sa yo. E rèv pa m. Wè le jou nou tiye youn nan 11 fanmi sa yo, m ap kontan anpil. E fò nou detwi jenerasyon sa ki pa vle nou avanse a. Fòk nou sonje Bosan te di, Edouard Bosan te di li gen lajan, l ap bay zam pou l divize nou. Jodi a se zam sa yo ki tiye frè w, ki tiye sè m, ki tiye zanmi m, ki tiye nou tout, ki lage nou nan mizè nou ye a, ki fè jounen jodi an, lè m ap vin Wanament, m ap peye milyon 20, lè m pral Okap, fò m peye milyon 20, lè m pral Ansafolè kay Gran Santral Charitab, fò m peye yon lo kòb. Ayisyen, ann pran konsyans, lè a rive, pa ret tan ankò, pa ret jou ankò. E si nou betize, sonje sa Bib la te di, yon ti peyi pral vin yon gran peyi. E si nou batay, Ayiti ap vin yon gran peyi. Mwen se RPR Katchapita, 37 43 43 32, 37 43 43 32, mwen se Van Vante Van. Mwen m vin Wanament la, m pa gen lè, m pa gen jou, m pa gen dat. Mwen just vin la, m vin bay patisipasyon pa m o nivo de mistik. Tout sa k ka fèt pou peyi a, pou kanal la reyisi, l ap reyisi. Sèlman mwen konnen, mwen Wanament, m sou kont sa m ap sèvi an, espri yo, zansèt yo, antite yo, pa pouvwa Anperè Desalin, ki ban m yon misyon pou m fè sou latè, ke m ap fè l nan non Mèt Ogou Feray. Aprè entèvansyon w la, ki atant nou sou le plan popilisè? E atant pa m ye m fè kòman e jodi a m arive, mwen menm sa mwen te gen pou m fè la, mwen vini pou m fè yon sòt de, yon seremoni. Seremoni ke mwen konte fè a, m ap fè seremoni m nan stil de priyè. Paske m pa ka fè menm bagay avèk tout moun. Paske mwen diferan. Jan m toujou konn di l, e jan m toujou ap toujou di l, mwen se yon anperè ki la, ki angaje pou m batay pou Ayiti. E anperè a, nou an prezan avèk yon tèt mò, men kisa sa reprezante? Tèt mò sa, sa l reprezante? Nou tout konnen sa l te ye, jan m te di l okòmansman, se pa t nan kòmansman an. Tèt mò sa, se avè l mwen te toujou konn fè seremoni manifestasyon sou Mateli. Se a tèt mò sa mwen toujou batay. Lè m ap fè seremoni, depi m pral yon kote ki lwen, mwen toujou al avèk tèt mò m. Tèt mò sa, mwen kapab fè yon sèk de kabala ansanm avèk li, epi m entèpele l yon kote. Kote m entèpele l la, l sipoze ale. Kote m voye l dèyè moun nan, l sipoze ale, paske se mwen ki mèt li, se mwen ki kòmande l, se mwen ki konn kijan m ap voye l ale. Ou ka wè l pou yon sòlda dominiken? Depi m fè entèpelasyon an, li prale. Se pou sa, se pou sa m ap fè entèpelasyon an. Ou pa konprann? Se pou sa m vin la, si m pa t vin la, si m pa t vle vin la, vin bay fòs mwen, m pa t ap janm vin mete kouraj mwen la, m pa t ap vin la. Jodi a ke mwen kwè Ayiti ap libere, se nou tout pou fè Ayiti libere. Se ou adoken, adoken pa m, adoken pa w, nou dwe met ansanm. Jan m te di l la, nou tout ap met tèt nou ansanm pou nou viv ansanm. Li lè li tan pou Ayiti libere. Jodi a, si se nèg anwo yo k pa vle nou peyi a chanje, ke nou moute, nou boule tout nèg anwo yo nèt, nou boule yo, nou elimine nèg anwo yo, nou detwi nèg anwo yo, nou menm ti nèg nwa, pou nou kapab abouti sa n bezwen an. Ayiti se pou nou l ye. E sèl peyi ou p ap peye bil wi, e sèl peyi, e sèl peyi w ap viv byen wi. Ozetazini, lè w rive Ozetazini, fò w al fè 2 djòb, 3 djòb pou w peye bil kay wi, pou w peye bil kouran wi. Jodi a nou gen yon peyi, m ap di nou yon bagay ki genyen, yon senp ti bagay ki genyen trè klè. Aprann sa pou tout. Ariel Henry ap mouri sou pouvwa a. Tande sa m ap di nou wi. Depi Ariel Henry, Ariel Henry ap mouri sou pouvwa a menm jan a Jovenel Moïse. Ariel Henry gen yon sèl, yon sèl kou l gen la pou l viv. Wè si nou kite Ariel Henry voye ti mesye l pral voye yo vin ba nou pawòl dous pou n kanpe kanal la, Ariel pot laviktwa sou nou. Ou wè depi kanal la reyisi, lajan k nan men ekip Ariel Henry an, y ap pase yo nan farin nan menm jan ak Jovenel Moïse. Sa ki gen avèk laboujwazi? Laboujwazi, lè w ap manje lajan laboujwazi, yo pa dakò pou pale yo mal. Depi w pale l mal oubyen yo di w fè yon travay ou pa fè l, y ap tiye w. Ariel pa ret anpil tan ankò. E Ayiti pa ka pran okenn kò militè entènasyonal sou sòl sa. Nenpòt moun ki panse ou ka fè yon kò entènasyonal vin batay sou sòl sa, y ap mouri grenn pa grenn. M ap di nou lòt mo. Mwen vle chak grenn Ayisyen, lè nou gen tan, fòk nou al lajistis pou n pote yon manda, pou n depoze yon manda pou André Michel. André Michel pa minis, André Michel pa direktè, André Michel pa anyen, ki dwa André Michel pou l al reprezante pèp ayisyen devan anbasad dominiken? Fòk André Michel konnen li menm, li se youn nan nèg ki kreye tout gang ki gen nan peyi an, paske se André Michel ki te vini avèk barikad se avni nou. Se André Michel ki te di malere pa nan fèt. Se André Michel sa ankò ki te di timoun pa ka al lekòl. Jounen jodi an, André Michel ak Ariel Henry se 2 masisi yo ye. Ariel se gason an, André Michel se fanm nan. Se madanm a mouche. Yo koupe lè yo vle, yo fè lalo lè yo vle. Jodi an, fòk nou desitire tout move je sa yo ki gen andedan peyi an. Nèg sa yo pa kapab al ankenn kote nan peyi an pou y al fè kanpay ankò. Nèg sa yo pa gen okenn lejitimite pou yo pale devan popilasyon an. Pèp ayisyen an kale je nou. Nèg yo ba nou zam, yo ba nou bal, se pou n detwi pwòp tèt nou. Jodi a n ap di zam sa yo te ba nou yo, bal sa yo te ba nou yo, n ap vire zam sa kont Boulos, kont Akra, kont Brant, kont tout nèg ki pa vle peyi Dayiti avanse. N ap sispann tiye frè nou, sè nou, n ap sispann boule kay malere malerèz ki anndan geto yo. Jodi a frè m yo, sè m yo, pèp ayisyen nasyon an, mwen kontan ke mwen la Wanament ansanm avèk nou. Men m ap di nou yon sèl bagay, piga nou janm panse ènmi ki lwen an ka tiye w. Moun ki pral tiye w la, se moun ki nan mitan w lan. Moun yo, fòk nou veye trèt k ap nan mitan nou. Fòk nou veye move je k ap nan mitan nou. Gen moun yo pral dèyè vin fè enfliye anndan mouvman an, se pou kraze mouvman an. E m ap voye yon gwo chapo ba pou mesye ki responsab BSAP la. E m ap mete m byen ba tou devan tout nèg BSAP yo k ap fè yon bèl travay. M ap di BSAP, nan non Lafrik Ginen an, nan non Anperè Desalin, nan non Manman Gran Sentàn Charitab, nan non Èzili Boran, Èzili Mapyè, Nòtredam Sèvètyèl Sekou, menm si nou pa touche jodi an, n ap touche demen. Pèp ayisyen an gon kado pou l ba nou. Kado l pral ba nou, kòm lame pèpè sa ki genyen an, li pa itil anyen. Men nou pral chanje BSAP la an lame Dayiti pou l kapab ba nou sa ke nou gen bezwen an. N ap mande BSAP, n ap mande ansanm avèk kominote entènasyonal lan pou yo bay BSAP plis ekipman, pou yo bay nèg BSAP yo bon zam materyèl nan men yo, fòk yo ankadre BSAP kòm sa dwa, fòk yo fè nèg BSAP yo viv tankou tout moun, lè gen yon katastwòf k ap pase anndan peyi Dayiti, pou BSAP kapab kanpe ansanm avèk pèp ayisyen an. E sa w konprann de minis anviwònman an ki di pou BSAP kite espas la? Whatever moun ki kanpe anfas kanal sa, ki pa vle kanal la fèt l ap mouri. Wè minis anviwònman e jou l ap konte. Paske, jodi a, nou menm pèp ayisyen m ap di nou sa, mwen te toujou konn di l, Gen anpil nèg ki pral mouri. Nèg sa yo se pa bann bourik ki mal donte yo ye. Mwen menm kisa m la pou m la pou m fè? M pral mache mete kòd nan tèt bourik ki tout bourik ki mal donte yo. Paske trè to, mwen gen pou fè seremoni pa m nan la, m te di sa, depi w wè m poko pile sòl la, poko gen Wanament. E menm jan lè manifestasyon, e van van te fò. Hey! Hey! Van van te fò! Hey! Hey! Fò mizè! Fò mizè! Fò pwoblèm! Hey! Plonje nan lanmè! Pa pouvwa mèt Agwe, Agwe Tayoyo, Lasirèn, Labalèn, Simbi Andezo, m ap di nou sa, e m ap di manman Gran Sentàn Charitab. E Poujè, tande Poujè, m ap pale avè w, reponn m. Nan non manman Sentàn Charitab, m ap bezwen prezans Gran Sentàn Charitab. Poujè, Sa avan m ap pale. Pèp Wanament la bezwen yon trelè siman ak yon trelè fè. Nan pil lajan manman Grann Chantal Charitab genyen nan mon yo, voye anpe bay pèp Wanament la. Mwen menm mwen se pitit Grann Chantal Charitab, mwen travay pou Grann Chantal Charitab e tout sa m di anndan Grann Chantal Charitab fò l pase. Ou ka redi non moun nan ankò? Poujè! Poujè! Mesye k ap jere Sentàn nan. Pèp Wanament la bezwen yon trelè siman, yon trelè fè. Paske fòk.